Non, non, m pa dakò. Tout nèg k ap diskrimine ou di Woodboy baz, k ap pale kaka. Ban m non Paul. Yo. M pa kont ou di Woodboy non gen moun nan. Ah? M pa di w kont ou di Woodboy frè m. M pa di w. Men gade, gade tout bullshit. Tout bullshit k ap pale de. E pa pale pou w, jan w ap radote pou gouvènman sa la. Atis, ki bagay, m pa nan videyo, m pa nan bagay sa atis. Mwen m toujou di w sa. Ou di Woodboy annik di yon bagay, nou pran pòz nou, nou pran pòz, yo ayisyen pran pòz yo, y ap joure nèg la engra, kanaval fèt pou li, kanaval fè pou li, bagay sa yo. Kanaval pa fè pou Roody jan y ap pale a baz. E kòmsi kote Roody ou rive a la e kanaval ki mete l. E pa kanaval ki mete Roody kote li a baz. Ann ban m bon egzanp avè w. Lè tout, lè Roody t ap sonnen nan zòrèy moun, m sonje desanm 2017 oubyen desanm 2016, lè Roody te kite a Rutshelle, li potko chanpyon kanaval. Kwè ou gon pwoblèm mantal ou menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Di m, ok, di m sa kanaval fè pou Roody. Ban m di w. Men kote m ye a misye, misye pa ka konprann nan menm. Depi lè kanaval la fèk lage, m pa di w, ah, kanaval ou di a rèd wi granmoun. Li rèd. Men, gade. Gade, misye salopete, misye salopete gouvènman. Gouvènman an. Dayè nèg la pale mwen, si m malad kote m ale, e pa lopital pou m ale? Ok. Èske lopital yo, yo menm, yo gen Non, mwen pa gen pwoblèm a sa w di a. Men m pa dakò pou w di nèg la pale lèd. Nèg la pa pale lèd. Nèg la bay verite epi verite blese. Epi mete l la. Men sa gen granmoun. Nèg la bay yon verite, verite blese. Imajine w m ap gade yon imaj pou wè bèl dekorasyon pou 2018 lan la frè m. Epi kounye a pou wè moun lopital yo kouche atè baz. M pa gen pwoblèm non a kanaval. Tout peyi fè kanaval. Mwen m gen m pa gen pwoblèm. Ou di gaspiye lajan nan bagay zafè kanaval la, sa vre, si nèg yo te gon peyi vre yo t ap panse avè l, sa t ap parèt lèd pou Roody ta di l. M pa konn si w konprann. Men nèg yo gon peyi k malad baz. Peyi a malad menn. Malad malad. E, ou wè m pral pran egzanp avè w. Ou wè moun yo ap kouri dèyè Roody pou sa l di a. Kite Roody, kite gouvènman an ta annik di konsa, bon, e l ap kanpe kanaval pou yon 3 ane, kòb kanaval sa yo pou l ta refè peyi a. W ap wè Ayisyen kouri dèyè prezidan wi baz. Pou kanaval fèt wi. Pandan ke kanaval Ayiti se yon risk ke l ye wi. Moun ap mouri, moun ap pran kout kouto, pa gen sekirite vre non granmoun. Tande sa m di w. Pale non. Ou wè Roody? Roody te di yon lòt pawòl nan kanaval li a. Yo te ba l cha pil milyon li nan mouda l li t ap ye. Roody te di yon lòt pawòl, yo te ba l cha, yo te ba l bagay? Wi, pil pil lajan li nan mouda l li t ap ye. Gouvènman an li menm. Gouvènman an ap fè tout afè l. Li pa bay Roody cha, sa e nan mouda gouvènman an. Ou konprann? Mwen menm, m di w sa mwen menm, m pa kanpe sou bò gouvènman. Men sèlman m santi misye di pawòl pou nèg yo frase. Si nèg yo frase, nèg yo gen rezon pou yo frase. Ey, e pa nèg yo sèlman non. Men sa pa vle di, sa pa vle di mwen menm. Bon, ban m di w yon bagay. E pa nèg yo sèlman, e pa nèg yo sèlman non ki frase. Pèp ayisyen frase baz. Pèp ayisyen frase baz. Yo, pèp ayisyen gen anpil pwoblèm wi, y ap di Roody engra. Yo di oh Roody engra. E pa kanaval, m rayi lè y ap di bagay sa baz. Lè tout lè nou t ap chante, tout lè. M p ap ba w manti, mwen menm nan kontèks ke m ka di mo gaspiye a misye di a, Gen de, gen kote wap swiv anndan kanaval la li gen plas li. Wi, nan prensip li ye monchè. Nèg la pap janm fon bagay pou nèg la. Pou l pa wè, pou l pa wè plas li baz. Plas li monchè. Imajine w gade, nèg yo gon seri de gwo gwo stang yap kreye baz. Nèg yo gon seri de bagay yap ekspoze. E stang sa yo se stang ki koute kòb yo ye. Ki koute kòb. Ou konprann sa m di w? E, imajine w men, nèg yo vin tèlman moute bagay la, depi se kanaval tout bagay chè. Menm on nèg son rele, menm on enjenyè son rele, l ap mande w pil kòb, pil milyon. Paske se kanaval. Hein baz? Gen de bagay k ap fèt anndan kanaval la baz, se pirman gaspiyay yo ye. Ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk òganizasyon ki òganize bagay kanaval la, si le mo gaspiye a frape yo. Men fò yo wè tou, Dèfwa gon seri de gwo konstriksyon y ap fè. Bon moutre w, se paske. Ki pa. E paske nou, e paske Ayisyen gon pwoblèm wi. Pou Ayisyen, pou Ayisyen kòmsi pran sa, o wi, kanaval fè pou Roody. Kanaval fè pou Roody. Kanaval pa fè pou Roody. Alepòk, wi, nèg ki gen ti mantal ap di l. Alepòk, alepòk lè Roody, lè tout moun t ap chante, Badman yo la. Y ap obsève. E pa Roody nou t ap tande? Tout lè Roody te a Bigo, e l ap di, fòk nou brase lari a, brase lari a. E pa t Roody l te ye? Roody annik rale yon karese m l al fè yon karese m l al kalonnen moun. Alèz, mizik sa vin avan kanaval. Li potko, li potko prèt pou l chanpyon. Roody, Roody fè karyè l avèk Rutshelle ap fè hit nan zòrèy tout moun chak jou. Kounye a pou Ayisyen pa wont pou yon ti kanaval nèg la t annik. E Roody k te chanpyon nan kanaval la la. Ane pase a. E paske kanaval la te dispatche baz. Te gen youn ki te ale Okay konsa. Yon kanaval t al fèt Okay, youn te fèt Pòtoprens. Roody te chanpyon sa Pòtoprens lan. Men si kanaval la t ap fèt yon sèl kote, Roody pa t ap chanpyon. Pa t ap chanpyon ane li te chanpyon an baz. Kounye a la, Zuzu ki li menm ki bezwen pwomosyon, ki bezwen fè bri. Bò ton atis an solo chanpyon nan kanaval la, li chwazi fè l kado yon machin. Ayisyen pran sa, depi yo wè etwal atis la ap briye, fò yo desann. Mwen m pa fanatik Roody baz. M pa fanatik Roody. M fanatik mizik menn. Men, te talè baz. Mizik Roody rive sou tout moun baz. Moun ki pa vle tande Roody yo, se moun ki vle fè anfas. Jezi Kris ki Jezi Kris te vin sou tè, li te jwenn anfas. E pa, enben, ou konprann sa m di w? Apa si fleng ou te sou ou la, ou ta pral tann li rale l sou mwen yon fwa. Non, si fleng mwen sou mwen, m pa t ap rale l sou ou non. Paske ou pa pale, ou pa pale diferan non. Mwen m vle fè w santi ke pèp ayisyen an, lè w wè yon lòt nasyon rete yo di yo bèt, yo di yo bèt baz, gen dèfwa gen rezon menn. Baz, Roody fè anpil efò pou l rive kote l ye a. Mwen m pa fanatik bagay sa yo non, men kote bagay la ye ann mete l. Inyorans. A epi nou pap kont sa. Gon seri moun Ou wè, gon seri moun, gade, gen moun, w ap fè byen pou li, li soti pou l touye w. Èske w konprann? E sa k bèl la, kite yo pa bay Roody cha, kite yo te bay, kanaval Roody ap toujou jwe nan pakou a. E Roody ap toujou, ap toujou Roody baz. E ou wè l soti kanaval li a la, e pou li yo fè plis foli. Kite yo a chalimo yo a non. Yo gon bann chalimo, chawony, chadèk nan men yo, yo konnen yo ka fè kaka. Roody pa bezwen kaka yo a. Roody di, epi al nan gouvènman an, oubyen e komite kanaval la, di yo konsa, Roody gen cha deja. Epi cha Roody e. VS di Roody gen cha deja. Wi, di cha e chawa li.